Bonjou, bonswa tout fanmi, tout zanmi entènèt mwen yo, kòman nou ye? Jodi a, nou pral pale de yon ti bagay ki trè enpòtan. Men, pandan ke li trè enpòtan, se yon bagay ke anpil moun fè, yo inyore sa yo fè. M te kab di yo fè l, yo pa konn sa yo fè a. Yo pa konn kòmsi, ki konsekans ke sa genyen lè yo fè l. Gason fè l, fi fè l. Men, sa se yon bagay ki pi frekan lakay medam yo. E jodi an tou m ap pale plis pou medam yo nan ti videyo sa. Bagay sa se kisa l ye? Mwen rankontre anpil fwa, medam yo toujou gen tandans lòske yo nan yon relasyon de koup oubyen yon relasyon amourez, yo toujou ap swiv swa sou yon zanmi, swa sou yon fanmi, yon sè kèlkonk, yo toujou ap eseye konpare relasyon yo avèk relasyon lòt moun. Yo konpare relasyon avèk relasyon sè yo a, yo konpare relasyon pa yo avèk relasyon zanmi yo a, san ke yo pa rann yo kont ki efè negatif ke sa genyen. Zanmi, jodi a m ap konseye w, si ou menm ou konn fè sa, apati de jodi a, sispann fè l. Konpare relasyon w avèk relasyon lòt moun se yon trè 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 movèz ide. Poukisa m di se yon trè movèz ide? Pafwa, moun ke w ap konpare relasyon pa w ansanm avèk relasyon pa l la, ou sèlman wè sa ke yo menm yo afiche, ou sèlman wè sa ke yo menm yo montre a, men w pa konnen relasyon sa ofon kisa k ap travèse anndan l. Kisa m vle di? Pa egzanp, ou gen zanmi w nan ki li menm tou ki nan relasyon, ou debake lakay li. Lè w rive lakay li, ou jwenn waw, fason ke li menm avèk madanm, mari l oubyen madanm li yo konpòte yo, ou santi se konsa w ta dwe ye. Ou santi, ou di waw, w ap chèche yon vi konsa ke w pa jwenn li. Men, ou sèlman wè, ou sèlman ap viv sa ke yo afiche a, sa ke yo montre w la. Men, ou pa konnen lè w fin vire al, w ale ki goumen ki gen anndan kay sa, ki duel ki gen anndan kay sa. Pandan prezans ou la, pandan w la, an prezans ou, yo, moun yo ap pale, yo itilize de mo dou. Yo itilize anpil sajès, paske poukisa? Yo pa oblije montre w sa k ap travèse yo. Yo pa oblije montre w si yo gen pwoblèm. Mwen menm sa m ap di w la, m viv li. M ale kay zanmi m, lè m rive, m jwenn moun yo, wow, tankou de moun ki fèk damou. Men ou pa konnen lè w vire do w ale kounye a la ki duel ki gen anndan kay sa. Ou pa konnen ki batay ki gen anndan kay sa. Sa ou imajine w kounye a la moun sa yo se de moun k ap fè sanblan. Kounye a la ou menm kounye a la ki wè sèlman sa yo montre w la, ou pa chèche konn anyen. Epi ou tonbe konpare relasyon w nan avèk yon relasyon fos. Yon relasyon kòmsi sanblan, kote moun yo ap fè sanblan pou yo montre w ke y ap viv byen poutan nada. E menm si se ta le ka, menm si relasyon sa ke w ap eseye konpare relasyon pa w la avè l la, se ta yon relasyon, jan w panse a se konsa li vre. Se yon relasyon kote ke moun yo damou, moun yo ere, moun yo ap viv byen, moun yo cool. Men, èske ou imajine w moun sa yo tou depi konbyen tan ke petèt y ap pase mizè pou yo vin tonbe nan relasyon ke yo gen jodi an? Ou imajine w ki masuife ke moun sa yo monte pa do avan ke yo vin gen relasyon de kalite ke yo gen jodi an? Ou imajine w ki valè soufri ke moun yo soufri, ki valè travay ke yo fè avan ke yo vin gen relasyon ke yo gen jodi an? Relasyon ou menm ke w ap eseye konpare relasyon pa w la avè l la? Zanmi m, sispann konpare relasyon w avèk relasyon lòt moun. Si ke ou santi gen yon bagay anndan relasyon pa w la ki pa mache, gen yon bagay ke w ap chèche ou pa jwenn li, itilize kominikasyon. Yon bon dyalòg anndan yon relasyon se solisyon tout pwoblèm anndan relasyon an. Du moment où kominikasyon an li fèt avèk anpil kalm, du moment où kominikasyon fèt avèk anpil sajès, du moment où kominikasyon an fèt avèk anpil respè. Sitou, lè yon kominikasyon bòn oubyen lè gen yon bon dyalòg, se lòske ou chwazi mo ke w ap repete, mo ke w ap di. Ou pa itilize de mo fò, ou pa itilize de mo blesan. Zanmi m, jodi an se ti konsèy sa ke m te vle ba ou. Sispann konpare relasyon w avèk moun. Si ke w bezwen yon relasyon ere, yon relasyon, kòm di m te ka di yon relasyon dò, yon relasyon de kalite, menm jan avèk moun ke w ap eseye konpare relasyon nan, travay pou sa. Se pa yon kout zeklè ki pral ba w relasyon ke w bezwen an. Se pa nan makèt ke w pral achte l. Se pa lamàn pou w ret tann pou ke relasyon w bon oubyen pou ke relasyon w de kalite. Si w bezwen gen yon relasyon de koup sèn, ou gen pou travay pou sa. Alò zanmi, apati de kounya la, kòmanse travay pou ke ou gen relasyon ke w bezwen an. Pa bliye kounya la ou rete pou ke ou al pratike ti konsèy sa yo epi kite yon like. Pa bliye sitou, pataje videyo avèk zanmi w pou ke yo menm tou yo kapab jwenn ti konsèy sa. Epi n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.